Istwa sa w pral gade la a, se pou tout moun ki pa satisfè ak lavi yo, ki ta toujou swete nan plas yon lòt moun. Men pou w konprann istwa sa a, fòk ou gade videyo a jiska lafen. Te gen yon jou, gen yon kòbo ki pa t satisfè ak lavi l. Epi li te monte sou yon pyebwa. Li kanpe sou yon branch, epi l ap kriye. Nan menm moman an, te gen yon mwàn ki te chita anba pyebwa a. Epi dlo ki t ap soti nan zye kòbo a t ap tonbe sou tèt mwàn nan. Lè sa a, mwàn nan leve tèt li anlè. Li gade, li wè kòbo a ki ap kriye sou pyebwa a. Epi li poze kòbo a kesyon. Li di l, O zanmi m, kisa ou genyen? Lè sa a, kòbo a reponn li, Mwen santi m bouke ak lavi m. Tout moun abandone m. Tout moun estime m twò lèd. Pa gen pèsòn moun ki ban m anyen pou m manje. Tout moun rayi m. Pito m te mouri tan pou m t ap viv yon vi konsa. Lè mwàn nan t ap tande pawòl sa yo k ap soti nan bouch kòbo a, kè l te plen avèk konpasyon. Sa te fè l mal. Epi li reponn kòbo a, li di l, Zanmi mwen, nou ta sipoze toujou fè kè nou kontan nan nenpòt sitiyasyon nou ye. Men lè sa a, kòbo a pa t ka konprann sa mwàn nan t ap di l, epi l te kontinye kriye pandan l sou pyebwa a. Mwàn nan leve tèt li ankò, li wè kòbo a kontinye kriye. Li di kòbo a, Ebyen, ou mèt pe la, di m kisa w ta renmen devni, epi avèk pouvwa mwen, m ap fè ou sa. Epi lè kòbo a tande sa, li santi li soulaje. Li di, O zanmi mwen, si ou te kapab fè sa, tanpri, fè m devni yon kana. M t ap santi m pi kontan si m ta yon kana. Epi mwàn nan reponn, Ebyen oke, m ap fè w devni kana a. Men avan tou, ale kote yon kana, mande l èske l kontan avèk vi li. Aprè sa w a va tounen kote m, epi m ap fè w devni li. Lè sa a, kòbo a vole ak kè kontan, l al chèche yon kana. Aprè yon ti tan, li jwenn yon kana k ap naje nan yon letan dlo. Li di li, O kana, gade kijan w bèl! Koulè w blan tankou lanèj. Tout moun renmen w. Ou se bèt ki pi ere sou latè. Kana a gade kòbo a avèk yon kè ki plen chagren. Li reponn li, Non, zanmi mwen, mwen pa bèt ki pi ere sou latè. Blan se yon koulè senp ki pa dekore. Gen anpil lòt bèl koulè sou latè, men mwen pa gen yonn ladan yo. M panse ke jako se bèt ki gen pi bèl koulè, paske li byen dekore. Lè kòbo a tande sa, li vole ankò, li ale, l al chèche yon jako. Lè li jwenn jako a, li di l, O jako, ou ta sipoze bèt ki pi kontan sou latè. Gade kòman ou bèl, gade kòman ou gen anpil koulè. Ou ta sipoze kontan anpil. Jako a gade kòbo a, li reponn li avèk yon kè plen tristès, Non, zanmi m, mwen pa bèt ki pi ere sou latè. Gade, pifò moun ap chèche jako pou yo kenbe yo e mete yo nan kaj. Mwen menm mwen pè sa anpil. Se poutèt sa m ap viv nan mawon. Anplis de sa, pan gen plis koulè pase m. M panse pan ta sipoze bèt ki pi ere sou latè. Lè kòbo a tande sa, li vole ankò, li ale, l al chèche yon pan. Aprè yon pakèt tan li fè ap chèche, li finalman jwenn yon pan ki te nan yon zo. Li wè anpil moun antoure pan an ap gade li. Lè moun yo deplase, li avanse bò kote pan an, epi li di li, Chè pan, gade kòman ou bèl! Gade kòman chak jou anpil moun vini antoure ou, ap gade ou. Gade tout bèl koulè ou genyen. Ou wè mwen menm, chak jou tout moun ap kouri lwen mwen. Yo pa vle wè mwen tèlman mwen lèd. Ou ta sipoze bèt ki pi kontan sou latè. Pan an gade kòbo a, li di, Non zanmi mwen, mwen pa bèt ki pi kontan sou latè. Akoz de bote mwen, yo atrape mwen, yo vin fèmen m nan lye sa a pou moun ka vin wè mwen. De tanzantan, moun yo rache plim nan kò mwen pou y al dekore objè ke y ap fè lakay yo. Chak fwa yo fè sa, li fè m mal anpil. Pan an respire pwofondeman, li di, Non zanmi m, mwen pa bèt ki pi ere sou latè. Kòbo a te sezi tande sa nan bouch pan an, epi li di pan an, Si se pa ou ki pi ere sou latè, ki bèt menm ki pi ere nan tout bèt ki egziste? Pan an reponn kòbo a, Li di li: Sa fè kèk jou m ap egzamine tout bèt ki fèmen nan zou bò isit la, e mwen rann mwen kont gen yon sèl bèt ki pa fèmen nan zou isit la, se kòbo. M t ap ka ale nenpòt kote m vle, lè m vle, paske kòbo lib. M panse ou menm kòbo, ou se bèt ki pi ere ki egziste sou latè. Lè kòbo a tande sa, li vole li ale avèk yon kè kontan. Se pou premye fwa nan vi l li te gen yon jwa ki osi gran. Epi li tounen kote mwàn nan. Li di mwàn nan: O mwàn, mwen pa vle devni pyès lòt bagay. Mwen bon jan m ye a. Nou wè nan lavi, se pi gwo pwoblèm nou genyen. Nou toujou ap konpare tèt nou avèk lòt moun. Nou pa aprann apresye sa nou genyen. Nou toujou ap gade sa lòt moun genyen e fè move lide sou bagay lòt moun posede. Nou wè nan lavi, ap toujou gen yon lòt moun ki gen plis pase nou, e ap toujou gen moun ki gen mwens pase nou. Moun ki bay valè ak sa yo genyen e ki viv ak sa yo genyen, se moun ki pi ere sou latè. Se poutèt sa nou menm, chak jou nan vi nou, nou ta dwe aprann apresye sa nou genyen, viv ak sa nou genyen, pa fè lide sou sa lòt moun genyen, sispann konpare tèt nou avèk lòt moun pou nou ka viv dan lapè e dan lajwa e dan lebonè.